Nan agrikilti samdi, nou fè plizyè kilti, gen plizyè moso tè irige, yo plante diri ladan l. Apre sa, yo plante pistach anpil, yo plante manyòk, yo plante pwa kongo, nou rekòlte mayi nan lokalite a. Moun yo pwodui diri, pafwa se Ferye, yo ale pou al woule diri pou yo rive. Pafwa se Fò Libète, pafwa se Dima. Nou te vin wè kouri monte kouri desann lan p ap bon pou nou. Nou te chita an komite, nou di ke n ap fòme yon asosyasyon ki rele RPDAS. RPDAS se yon òganizasyon ki pran nesans an novanm 2006. Pami tout gran aks nou te vize yo, nou te vize yon aks de transfòmasyon kote nou te arive e genyen yon pwojè moulen diri. Nou te chwazi diri a pou nou te kapab fè yon meyè trètman, kote ke nou te di nou pral enstale moulen an, fè trètman diri an, e pou moun nan ka manje diri avèk bon apeti e avèk tout kyetid pou l pa konnen l pral kraze wòch anba dan l. Se te yonn nan prensipal objektif nou. E dezyèmman tou pou nou te retire sistèm akayik ki genyen nan zòn nan pa rapò a tout diri moun yo fè, si yo pa deplase ale jiska Fòlibète, yo oblije pran pilon ak manch pou yo pile diri a. Sa te dekouraje moun yo anpil pou yo pa t plante diri paske yo pa t gen mwayen pou dekòtike l. Lè Akil Samdi pa t gen moulen, nou te konn pile nan pilon. Kounye a gen moulen, li fasil pou nou. Kounye a si moun yo te gen mwayen, posiblite, yo te ka plante plis diri Akil Samdi. Lè nou te gen diri a, se pile nou te konn pile y. Nou pa te ka pile yon kantite yon sèl jou akoz de moulen an. Lè nou woule y, nou jwenn, nou vann, nou achte lòt bagay nou pa genyen. A vle di se yon avantaj, n achte vyann, n achte pwa. Men lè se te pile nou t ap pile, nou pa te ka jwenn an kantite pou nou te vann. Lòt bagay li fè tou, li fè ouvèti nan zòn Akil Samdi a, paske zòn kote pi wo yo poko gen moulen, moun soti a Monbyen Kwochi, a Valyè, Lèpèch, Odmadlèn pou vini, sa vin fè gen dekouvèt k ap fèt pou zòn Akil Samdi a tou. Se tèt ansanm yo te mete ki fè yo ta rive fè moulen an. Se te yon sèl grenn moun, de twa, li pa t ap ka rive la jounen jodi a non. Se paske nou tout nou te mete tèt ansanm, nou wè bagay la t ap bon pou nou. Kounye a atò, yo mande ya rive mete moulen an pou nou, pèp la. Paske se pa pou yon grenn, de twa grenn yo mete. E ane sa a, diri te donnen, te gen lapli t ap tonbe, paske se sou lapli tonbe, nou pa gen awozaj. Nou te reyalize 10 000 dola pou novanm rive nan mwa mas. An mwa mas, pou rive an mwa out la la, nou sot reyalize yon 6830 dola. Benefis moulen an, asavwa ti kòb moulen an antre, prèske moulen an manje l. Paske yonn nan bagay ki genyen, moun k ap vin woule diri an, pa egzanp, nou woule kim diri a 50 goud, sepandan tout pyès a moulen an vann an dola ameriken. Sa vle di fòk ou gen, e nou konnen kòman goud la vin ye pa rapò a dola a. Men alèd de kòb moulen an fè a, nou sot depanse 13 000 dola tou nan pou ranje moulen an. Se tankou grès kochon an, se li menm ki kuit kochon an. Fòmasyon ki baze sou modèl devlòpman grès kochon, kuit kochon. E m te ka di, se prèske sa ki egziste nan moulen an deja, paske genyen pa mal de sèvis ki bay nan moulen an, se pa peye nou ka peye moun pou fè yo, se sa k fè se moun asosyasyon an, tankwè operatè a, se moun asosyasyon an, e nou te gen yon kloz depi 2017, nou t ap bay 3000 goud pa mwa, ki pa reprezante anyen, e men gen menm gen de mwa li konn tèlman wè ti sa k antre yo pa anyen, depans nou fè, di bon, mwa sa a, nou pa bezwen ba li. Men pa kont, nou toujou genyen lòt mobilizasyon ke nou pral fè pou nou wè kòman ke via fòmasyon nou fin pran, kisa ankò nou ka genyen kòm resous nan zòn nan nou ka itilize pou nou kontinye avanse avèk objektif ke nou genyen ki se rive dote zòn nan de yon sant komèsyal an diri lokal.